Hello, hello. Kòman nou ye, kòman nou ye? Ok, wè, jodi a, pandan ke mwen nan gym nan, epi sa vin nan tèt mwen, m di, bon, ban m tou pale de li, pandan ke l vin nan tèt mwen an, pou m pa bliye l, ok? So, n ap kontinye pale de menm ti koze a. Sof ke jodi a, m pa nan machin nan. Ok, so, nou sonje nan dènye videyo mwen te fè an, m t ap pale nou ke yon narcissiste, lè li fèk rankontre w, se yon moun ki pral chèche des informations de ou. Men se pa nan men w e presizeman. Se nan men de moun ke li kapab manipile, li kapab oryante. Se kòmsi se yon moun ki pral bat vant moun pou moun nan ba l des secrets de familial oubyen des secrets de zanmi. Si se bò kote zanmi w li ale, ou konprann? Aprè sa, kon wè kounya la, li menm pou l kenbe, m di nou ankò, l ap ouvè yon kanè, yon depozitatè pou nou. La banque du narcissisme, se sèl bank ki bay yon enterè, yon to enterè sou depo atèm ke okenn lòt bank pa bay sou latè. Paske lè l konnen sa de ou, l ap pral mete sou li, li pral mete koze ladan li pou l ba l piman, pou l fè l gen pwav ak piman, pou l ba l bon gou. Se bon chèf yo ye tout. Bagay tèt chaje. Mwen te di nou ke se moun sa yo, se des maillons faibles. E se menm moun sa yo k ap pral ba l koze sou ou an. Lè l ap pral nan faz ap devalye w la, kounye a l ap kòmanse ap pale w mal, ap ralye moun bò kote l pou fè konnen ke se ou ki move grenn nan, se menm moun sa yo tou ke li pral itilize. Se sa k fè moun sa yo, yo rele yo les flying monkeys. Paske se son de moun ki nan antouraj ou ke l pral rasanble autour de li. Kon ou wè kounye a la, pou se wè w ap wè gen nan moun sa yo si w gen pwoblèm ak narcissiste la. Bon, lè w gen pwoblèm ak narcissiste la, paske w pral gen anyway. Ou pral gen anyway. Ou pral wè ke se menm moun sa yo, se yo k ap pral pran pou narcissiste lan, se yo k ap pral di konsa ke a machè, mesye a se yon bon moun li ye, a monchè se yon bon fi, ki sa w ap pale la, oh oh, se ou ki gen pwoblèm, se ou pou ki ranje w pou viv avèk li. Mande Bondye si se ou menm ankò k al plenyen. Yo p ap koute w menm, moun konsa. Se sa k fè, m sonje m te fè yon videyo ane dènyè, m te di, ou wè lè w ap kite avèk yon narcissiste, w ap kite avèk e narcissiste lan e tout moun ki te sèvi l de flying monkeys yo, tout moun ki te konn ap pran pou li, tout moun ou wè ki te nan bò kote l, w ap pral oblije kanpe sou tout moun sa yo tou, paske yo menm se sa yo rele enablers yo ye, k ap, mwen ta di sa, se antèn. Tankou enfliyansè ki gen chinwa, enben se chinwa narcissiste la y ap ye. Yon bagay serye m ap di wi, wè, menm si m ap ri. Men se yon fason pou m di bagay la, pou l rantre pi byen, pou nou konprann li. Donk, m te di nou ke sa se yonn nan siy ke moun nan gen tandans narcissiste e toksik. Li p ap kontante l kòmsi de genyen de konvèsasyon avèk ou pou l wè ki moun ou ye atravè jan nou ap gade w, atravè jan n ap dewoule relasyon an, atravè bagay, non. Se moun k ap pral mennen kòmsi, m pa di ke pou yon moun pa chèche konnen ak ki moun ke ou an afè, Egzakteman wi, w ap chèche konnen ki moun on moun ye, repitasyon l, bagay konsa pou w wè si w ka rantre ak si pou w sòti. Men narcissiste lan li menm, se pa sa. Li deja rantre. Li deja rantre. Men, se bank lan li bezwen konstitiye sou ou de manière malicieuse, kounye a la pou l itilize done sa yo pou l fwase w, pou l gen kontwòl over ou menm. Paske m di w, relasyon avèk narcissiste pa janm pezib. Paske narcissiste ap pral chèche fè agiman avè w on a daily basis. Chak jou se wè w ap wè w retwouve w nan yon zen avèk nasisis la. E nasisis lan tèlman, ok, ok, nasisis lan tèlman konn malignant, wi, ke li pwovoke w menm pou lanse de bagay ke li konnen de ou e ki ka fè w mal. M pral ba w yon egzanp. Nasisis lan gen dwa, pa egzanp, konnen ke ou gen pwoblèm avèk yon manm nan fanmi w, pa egzanp. Si w te gentan al di l sa, tankou ti dam podyab ki te gentan di mouche an ke manman l pa t renmen l lan. Enben, se nasisis la fè eksprè menm, li chèche kreye yon konvèsasyon pou l vini avèk non moun sa, paske jisteman l konnen depi l site non moun sa, sa a p ap fè w plèzi. Ah, c'est juste terrible. E le plus grand problème, se lè ke nou menm, podyab, nou pa ka admèt sa, nou pa ka wè nasisis lan sou son vrè vizaj. Paske m di nou se yon moun ki gen de vizaj. Depi w wè se yon moun, pa egzanp, tout moun deyò twouve ke li bon moun, sof moun anndan kay. Si w wè moun sa avèk ou, lè l deyò, li gon jan l ye, li gon jan li prevenan, li janti, li charman, li karismatik, li nice. Men lè l dèyè lè rido avè w, ou wè se yon dyab an pèsòn, ou wè se yon lòt moun, chances are, chances are se yon narcissist li ye. Paske yo gen de vizaj. Yo gen yon vizaj pou lari an, pou lòt moun, pou moun wè yo byen. Paske yo trè sousye de imaj yo. M di nou sa. Narcissist sousye de imaj li anpil, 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 anpil. De kòman l parèt, de kòman moun wè l. Men, kòman li ye vrèman an, se pou w wè ke gon diferans enòm antre jan l bay vizaj li nan lari an e sa l ap ba w ou menm ki pwòch li an, chances are se yon narcissist. M di nou sa. Antouka, bon, m ale, m al fè yon ti sagwe, hein, al fè yon ti sagwe la, n a pale ankò.